konsa wi, se yon pèp espesyal li ye. Lè pou l foure dwèt nan je w, l pa konn Labib egziste. Men kou w replike, ou mòde l, ou mòde dwèt la, lè sa l konn Labib. Alò, kidnapè ka antre anndan yon asanble pou yo vin pran moun, yo pa konn Labib egziste, yo pa konnen Labib, kretyen yo gen yon pakèt zam nan men yo, yo pa konn sa. Fè m sa w vle, ou pa janm konnen Bib egziste? Rantre nan yon legliz touye yon dyak ak tout Bib nan men l? Kote nou te ye lè sa a? Nou te la pou n te ede l? Nou te la pou n te pwoteje l? Nou te la pou n te ba l sekirite? Yo kidnape madanm li, nou te la? Fanmi sa a ke yo lage ki pèdi papa a, so, timoun sa yo pèdi papa yo, aprè sa yo kidnape manman yo ankò, konbyen kòb ou kontribye pou te bay nan manman ki kidnape a? Ou te la? Bib la pa t nan men yo? Zam sa pa t la? Yo inyore ke m gen zam, men kwè m rale samdi mwen pou m fè defans mwen, pou nèg pa vin rantre vin kidnape m. Lè sa a Labib te gentan an kou. Majorite moun yo kidnape an Ayiti, pa gen youn nan nou k aksepte si yo ta mande 100 000 dola pou n ede yo. Men kwè yo chwazi pran zam alamen, lè sa a nou konn Labib egziste, bann ipokrit. Wi, gon kote k rive, tann yon poud pou mwen, m ap bezwen Labib. Voye yon movèzespri sou mwen, m ap bezwen Labib. Kanpe la al kay bòkò pou mwen, m ap bezwen Labib. Kanpe la fè nenpòt vye bagay dèyè m spirityèlman palan ke m pa ka atake l, m ap bezwen Labib. Men fizikman, m ap bezwen yon epe. Paske pa gon peyi, m ap redi l ankò pou tout moun ki pa konprann, yon peyi ki devni peyi avèk Labib alamen.